a dimanch, tout, m panse ke anpil, anpil moun nan depatman Grandans konnen w, moun Wozo konnen w anpil, moun, w ap jwenn anpil moun Bomon, de moun ki nan Koray, Pestel, de moun ki Jeremi, yo konn Linda Dimanche. Di mwen, mwen gen enfòmasyon ke ou te genyen de kontra nan karavàn nan, men jiskaprezan gen leta dwe w, yo poko janm peye w ki fè ke biznis ou vin an fayit. Se sa? Anvan n ale pi lwen, mesye Guerrier, anbasadè pèp la, pou m pa di papa pèp, papa moun yo, yo bezwen tande. Pou m pa di w tout Pòtoprens, tout Okap, tout kote, menm Miyami, o lè djaz yo antre ke se mwen k fè manje pou yo. Gen Amonik, nou gen Djakout, nou gen Boukman Eksperyans, nou gen yon lòt ti djaz yo rele Klass ki te sot Jakmèl, gen youn ki rele Lekòl Lavi a ankò. Lè yo antre, se mwen k fè manje pou yo. Pa medyè de di delege depatmantal Schiller Torchon ki te vin fè yo gen antre lakay mwen. Men mwen te majistra prensipal komin Wozo, mwen te vis delege awondisman an. Kounye a m pa vin nan bagay politik ankò, m pa nan politik paske m wè politik la pa ale byen. Pou m ta fè politik mesye Guerrier fòk mwen te ka satisfè tout moun. Son moun ki tèlman imen, ou kab kite ou menm kòm Guerrier Henry, jounalis la, kòm animatè emisyon sa, desann al bò lakay mwen pou al fè yon ankèt pou wè kijan son moun ki imen m ye, si m pa ka satisfè tout moun mwen p ap fè. Bon, m te chita lakay mwen konsa, yo rele m, wi, yo ban mwen yon dyòb, yo di m pou m fè manje pou karavàn. Lè m mande yo kondisyon, yo di m manje ap vini m 130 dola pa jou. M ap bay 60 dola pou manje midi, 40 dola manje maten, 30 dola manje. M fenk fin fè yon sezaryèn an 2017, yo kòmanse m an oktòb. Chak katrè di maten pou 8 è di swa mwen sou yon recho ak yon ti bebe nan men m pou m ap fè manje pou m bay moun. Moun yo tèlman vle te vle fè m fè travay la, yo peye m mwa novanm, mwa desanm 2017, ki gen plis moun ki te manje ladan, kote lè yo an pàn Mafran, paske gen moun Mafran ki vin pa t vle ba yo ankò, yo vin chache manje a jis lakay mwen pou m ap voye manje pou 30, 40 moun Mafran. Yo pa peye m mwa desanm, yo al peye nou janvye ki te gen 19 jou sèlman ki te travay ladan. E depi lò, nou genyen desanm 2017 deyò, rive jiska out 2018. M pa gen mari, m p ap travay. M gen 2 gwo pitit ki nan inivèsite. Yo te Pòtoprens, paske se Kafou m gen kote pou m te ka mete yo. M pa ka travèse Matisan, yo gen pwoblèm. Ou ka mennen ankèt, te gen ki kot etid, m bay 10 000 dola pou li, m oblije fè l kite ane a Pòtoprens desann vin jwenn mwen Jeremi. Li pèdi ane a. Lè m wè sa, m gon zanmi m, mwen oblije mete li Okap, li nan Notre Dame aktyèlman la, pou m peye pou li. M p ap travay, tout moun konnen m, sèlman legliz m ale m chita lakay mwen, si gon bagay k ap vini yo ban m fè l pou m fè ti manje a. E se pa sèl mwen menm. W ap jwenn di kote de Marfranc, gen yon moun ki te bay kenbe papye kay li pou 6 mwa, pou jis kounye a l poko janm touche. Mesye sa gen gran pwoblèm. Gen yon ti dam ki te Kanperen, li kadyak. Yo tèlman joure l pou lajan li mouri. Yo antere l, li pa janm jwenn lajan. Gen yon madam Bomon ke m sou menm pati avè l, Emni, mari l mouri, pitit li yo te Sendomeng, se antre l fè yo antre. Li dwe Medipè a menm telefòn li pè reponn, tèlman l dwe. E se pa sèl mwen men se tout moun yo ki fè manje pou karavàn nan k pa janm touche. Lè moun ki nan karavàn yo konnen m pa touche, sa fè yo mal. Imajine moun nan vini lakay ou, l ap derespekte w. Bon lè komisè gouvènman lakay la, youn ap joure. Li pa konn si se komisè gouvènman. Pandan se tan m ap fè manje a kredi. Ou al achte kredi, yo pa manje nenpòt bagay. Yo di w yo peye pou manje yo, yo egzije w, se pwason pou ba yo manje, se poul peyi, se kabrit, se sesi, se sòs pwa kongo, se diri. E mwen menm mwen konn sa m ap fè a, se don natirèl mwen Bondye ban mwen. Tout moun ou ka enfòme yo mande. Depi pase la, menm le prezidan, li manje nan men m. Yo te voye chache m fè yon sèvis tretè pou li. Men Linda, ban m mande w sa, ban m mande w sa. Linda, Linda, èske w ap koute m? Linda, èske w ap koute m? Kiyès ki te angaje w? Ban m non moun ki te angaje w la. Moun ki angaje m nan, li te premyèman delege depatmantal la, epi yo vin retire l sou titè li, se Roncy Cedieu, ki se yon agwonòm nan ODVA. Kòman l rele? Wendy Serdieu. Li abite Gonayiv. Wendy Serdieu, Wendy Serdieu, se sa? Serdieu oubyen Serdier? Serdieu, Wendy Serdieu. Wendy Serdieu, sa vle di se misye ki te angaje w? Li ki te angaje m, kounye a pou yo ban m kòb la. Timoun mwen yo prèske chita la, mesye Guerrier, si m pa t moun legliz m ap di tanpri, Men, tanpri, men, men sèvis, yo pa t pran lekòl. Men sèvis w ap rann nou. Voye nimewo telefòn sitwayen sa pou nou pa SMS. N ap kontakte misye paske kanmenm, on moun tankou w ki nan rejyon sa a, ki nan Grandans, se tout moun konnen anndan peyi an, m panse ke ou pa kapab sibi, ann di, zak sa a. Pou mwen, se kanmenm yon aksyon malonèt, piske moun yo fin manje manje yo, epi kounye a y ale. M panse ke Linda Dimanche, mèsi paske w ap voye nimewo moun ki te angaje w la pou nou. Nou menm, n ap fè swivi a, n ap fè demach lan pou ke yo kapab reponn avèk dèt sa a ke yo genyen anvè ou menm. Mèsi anpil mesye Guerrier, mèsi ou pap pèdi sa, Bondye kòmanse pwoteje w la lap kontinye pwoteje w nèt ale, paske lè moun nan pwoblèm ou ede yo soti, mèsi anpil, mèsi bokou, e se ki se pa sèl mwen gen pou remèsye, se tout moun ki menm kap soufri menm jan avèk mwen, ki gen pwoblèm menm jan avèk mwen an kap remèsye w.